Mwen sa lo zamim e se pou mwen yon plezir pou mwen seman vek kou Jodi a ki se jodi, 14 mars, ansan nou wè yon loprosyon nan etude men Raple, semen sa, etude lan se Noun 11, Dezire Diyo an Siyon Men, jodi a, nou wè yon ansan, anfermi, konm le moun, Siyon Be la vwem ki nou wè tre yon loprosyon nan etude sa, nou pwye bon diyo Pa pa nou ki yon wè nan selyo, nou beni nou, nou egzalte nou Nou jwou mersi pou bonto, pou yon sou miserikodo, manifese nan vi nou Mersi pou fason pou ansoy nou, mersi pou fason ou gade la vin. Mèten an bon bè an nou pral. Jete yon koudey sou parolou. Nou mèndou kou va yede nou akomprèn e mèten an aplikasyon. Fè kras, ten dekri nou, bède nou, sove nou, ki la sou atensi ou nan di Jezi. Amen. Zami mou pou plezi pou kapab ou mèsyou, felisite ou ankoraje ou pou kalite efor ki ou mèm ou konsanti. Njou aprejou pou kapab. Etidou la parol de Diyat e regi detud, ekol du sabat. Ne pa bliye chak fò fin etudye plezim, se toujou ankouraje ou. Pataje etudye sa avek antourajen pou fasilite plus moun kapap brive etudye lesyon ekol du Saba. Sou pot kwa abone, namzou pou fite fè sa, epi an ankouraje lop moun pou fè menm jan avek ou. Etudye se mennen, nou konen deja, se etudye nimeyo 11. Desire dieu ansiyon. Verset a memorize, Somme grade 24, verset 2. Mon am soubir e langi apelé parvi de l'Eternel. Mon kèr e ma chèr pouz de kri ver le Diyo vivant. Se tekspoun ke benetet nou duran etude semen. Disse somme grade 24, verset 2. Jodi a, nou balè ansem a fermi kom le moun Siyon. E nou balè ansem somme sa 25, verset 1 et 2. Nou balè ansem E nan pa sa yon sa, koman yon reprezenti moun ki konfiyon nan l'Etanel. Moun ki mwen te konfiyon son nan l'Etanel, nou al gade koman yon reprezenti moun sa yo an dan teks la. Sonsa 25, verset 1 et 2. Kantik den dekri. Se ki se konfiyon l'Etanel, son kom la montay de Sion. El ne chansel pa, el et a fermi pou toujou. De montay an tou Jeruzalem, en si l'Etanel an tou son pepl, ta mette nan, e a jamen. E ben nou e, sila ou ki kon fyo nan l'Eternel, yo kompare avèk montay sinyon, ki son symbol de solizite, ki son symbol de fos. E ben, loske sa anmisen li men la kade, koman la vil de Jérusalem li entouré pa de montay, e ben sa inspiré sa anmisen, e ben sa anmisen de la certitude proteksyon divin. Se la zir, li kouè ke Mem jan montaj yo an tou re Jeruzalem, ebe eh se konsanto pep bon Diyo li tou ve li an sekerite. Kontreman avet montaj ki te gouvene pa me chan yo, e ki tabal ifondre dan le mer, men nou e la durabilite impresyonante de la montaj sou lakel Jeruzalem e me mem li te konstuite, li te inspire yon profonde konfians. Konfians dan la proteksyon de Diyo devine pad anko pli odasyoze, Fas avèk realite doulourese Dan akèl le moun de Ta sanbe si souvan Prevalwa Poutan, mèm nan mi tan Eben, eh tout bagay mal sa yo Eben, eh nou pep bondu ya Li kapap gen l'espoir Pase ke mèm jan gen demontaj Ki antouwe Jeruzalem Se konza l'etanel li mèm Li antouwe pep li Eben, eh nou pral kontinye li Nan soum 125 Fwa san ap li verset 3 a 5 Nou pral gade koman jise yo mèm yo tante, e ki le son ki vremen seman vekou nou do retire, e eh ben nan eh, posyon sa. Son 75, jase 3 a 5. Kar, le seb de la mechansite ne estera pa sou le lo de jist, a fe ke le jist ne tete pa le men vek l'inikite. E tenel, repante e bienfeche sou le bon, e sou sou don le kyo e doa. Me, sou ki s'engage dan de voa de toune, ke le tenel ne detuize avek sou ki fon le mal, ke la pey Swa so sur Yisrael. E bie, Petit bon die yo, yo kapap dekouraje le ouwe suksen ki mechan yo mèm ya fe. E parfwa yo kapap bèm tante ple ta suyv wout mechan yo. L'ekstrem stabilite de la montagne de Sion li pa kapap proteje e bie Sila yo ki ap elwanyo de l'Eternel. Peblan toujou li pou o longe men yo Ver l'inikite E pou yo engaje yo dan de voa de toune Me, l'Eternel An tak ki juste E l'abjuge si la yo Ki manche den la rebelyon Ansi ke si la yo Ki konside yo komiten de pecheur Impenitant Se da dire, ne kapak pou mwen Anpil fwa mwen mwese man rekou Nou kontante, nou konen vi nan plasyon moun Sa arrive Ou konen vi nan plasyon moun ki a fon bagay ki mal, paske wè, moun lè lè mèm lè a posperi, padè ke lè mèm lè a pratike lè mal. E ben, wè, ou pa bjè proteksyon bon djè, e ben, sou gen anvi, e, pou mechany, sè da zè sou tarè mè nan plasyon, sè da zè pou jè de la proteksyon divin, e ben, i fò ke ou pa elwanyou de bon djè. E ben, pep bon djè a, li a ap li pou kapabri te inebre lam dan la fwa, e gen konfians nan l'eternel, mèm gen montanyou Même j'ai mon taille, c'est un refuge eh inébranlable. Mon taille, si c'est un si refuge inébranlable. Ça veut dire, même lorsque nous ne comprenons pas les choses, nous devons toujours faire confiance avec la volonté de Dieu. Entre péché dans le monde, l'incarnation de Jésus-Christ, la régénération, la résurrection et plusieurs autres faits présentés dans la Bible. Se de mistè ki tro profon pou nou ta ekswike ou bè mèm sezi plènman pa li swi imè. Se la di konsey de bagay nan Bibla. Nan tank imè, li difisil pou nou kapap sezi yo plènman pou nou yon kompren yo. Jè yo yè ya vreman. Men diye, li ban nou, e bèm, la Bib de poev sufizant pou, pou nou kapap kouè nan, nan li. E nou pagè. nullement lieu de douter de douter et pour ne douter de celle-ci parce que nous pas capable de comprendre les mystères de sa providence de tout ce côté se présentent des merveilles qui surpassent intelligence faut-il être surpris s'il se trouve dans le monde spirituel des mystères insondables Mais toute la difficulté se trouve dans la faiblesse et l'étroitesse les de l'esprit humain. C'est-à-dire, il n'y a pas tout barène à croire. Pomprenne le bon Dieu pleinement parce que nous limiter en tant qu'humain qu l'esprit non libre au nez. C'est-à-dire, il n'y a pas tout barène à kapap comprenne. Mais l'essentiel, Dieu, il révélait nous des choses essentielles pour notre salut. Dieu, il révélait nous des choses essentielles pour kapap réacheter nous en bas à péché. Mais nous-mêmes en tant qu'humains, nous limiter pour nous kapap comprenne pleinement sa nou elè la divinite. Men, je di a nouè, pou chan l'étude sa ki montre nou, e ben, men jen, e ben, la vil de Jérusalem, li entouré avèk de montaï, men jen, e ben, mont, e, vil sa li barikade avèk montaï, se da di li jouè de la proteksyon, pasè ke loske ou gen de montaï, e ki, ki, ki entouré ou an en tan ki vil, ben, li empèche enmi en, e, jouè n'fasilite pou l'atake ou. C'est-à-dire, c'est même Jean, auteur inspiré pour le finir par comprenne, même Jean gagne des montants qui entourent Jérusalem, c'est comme ça tout, l'Eternel entoure Piscis, c'est-à-dire, c'est comme ça, même Jean Jérusalem n'est en sécurité, c'est même Jean, nous-mêmes, je vous dis, en tant que petit bon Dieu, nous-mêmes, nous, en sécurité. Je vous dis à nous d'apprendre ensemble, affermi, comme le mot, c'est yon. Nous bénissons l'Eternel, notre père et notre Dieu, merci pour votre parole. Et de nouveau, que je vous jour, prie, nous jour, à en prie, comprendre pleinement paroles et pratiques dans la vie. Merci parce que vous attendez nous déjà, dans notre Jésus, nous prions. Amen. Je vous remercie déjà. un petit une bonne étude, bonne journée et à la prochaine.